Bonjou tout moun, non pa m se Rachelle Salomon, byenvini sou chanèl Pen Lespri. Jodi a nou pral pale de sanktifikasyon. Kisa sanktifikasyon pa ye e kisa sanktifikasyon ye? Rete avèk nou apre yon kout poz n ap retounen. Jodi an pou nou pale de sanktifikasyon, n ap di dabò kisa sanktifikasyon pa ye, answit n ap di kisa sanktifikasyon ye. Pou anpil kretyen, sanktifikasyon se lè moun nan pa gen rapò seksyèl. Men, sanktifikasyon se tout yon package. Lè m di tout yon package, sanktifikasyon mache avèk yon pakèt stil de vi ak konpòtman. Kisa nou vle di pa la? Sanktifikasyon se pa lè w pa gen rapò seksyèl, oubyen se pa lè w pa pale nan afè moun, oubyen w pa vole afè moun, oubyen ou pa gen ògèy sou kè w pou yon moun. Sanktifikasyon se tout atitid, tout konpòteman, tout fason w aji, tout fason ou pale ki ede ou kenbe kominyon w avèk Bondye. Lè m pale de kominyon avèk Bondye, sa vle di relasyon pèsonèl ke w gen avèk Bondye, li pa gen ankenn bagay ki anpeche l ap fonksyone byen. Osito ke gen yon bagay ou fè, gen yon peche ke w ap komèt ki pèmèt ke kominikasyon w pa bon avèk Bondye, sa vle di ou gen mal pou w priye, ou santi w wont pou w met ajenou pou w ap pale ak Bondye, ou santi w sal devan Bondye, sa vle di bagay sa a oubyen peche sa a anpeche w mennen yon vi de sanktifikasyon. Kounye a, jan m sot di nou talè a, nou renmen konfonn sa sanktifikasyon pa ye avèk sa sanktifikasyon ye, e jan m te eksplike li, sanktifikasyon se tout konpòtman, tout atitid, tout remak, tout fason w aji, tout fason w ri ki ede ou kenbe yon kominikasyon ak Bondye. Genyen yon tèks ke nou pral pataje ansanm jodi an, se nan Women 12, vèsè, chapit premye, Labib pral di, lè nou pa sanktifye, kisa ki rive nou? Lè nou pa sanktifye, kisa k pase nou? Premyèman, m te di talè a, Women 12, chapit premye, se li menm ki pale de pou nou mennen kòm kretyen yon vi de sanktifikasyon. Men tou, nou pral pale de kisa k pase nou menm kòm kretyen lòske nou pa sanktifye. Lè nou pa sanktifye, li gen de etap. Gon nivo nou pa sanktifye, Sentespri atriste. Gon lòt nivo kote nou pa sanktifye, kote Sentespri etenn. N ap jwenn tèks sa nan Efezyen 4 vèsè 30. Men kounye a, si m te di talè a kisa sanktifikasyon pa ye, kisa sanktifikasyon ye, e lè nou pa sanktifye, kòman lavi nou vin ye, kijan Sentespri vin ye nan lavi nou. Kounye a, m kapab di nou tou, kijan nou kapab mennen yon vi sanktifye chak jou. Pou nou mennen yon vi sanktifye chak jou, nou bezwen konfese peche nou. Se sa k fè nan 1 Jan 9, li di konsa, si nou konfese peche nou yo, Bondye fidèl e jis lan li la pou li padone nou. Sa vle di premye etap ki genyen pou mennen yon vi de sanktifikasyon, se konfese peche nou yo. Dezyèm etap se repanti de peche nou yo. Se sa k fè nan plizyè tèks nan Labib, Apôtre Paul e tout lòt ekriven nan Labib yo ap di repentez-vous. Patikilyèman Jan Batis ap di repentez-vous. Poukisa l ap di pou nou repanti? Lè nou repanti de peche nou, deja m te sot di premye etap la se konfese peche nou. Sa vle di nou konfese l, sa vle di nou rekonèt ke sa nou fè a pa bon. Men repanti de peche nou se lè nou pran desizyon pou nou pa mennen vi sa a, pou nou pa fè peche sa a ankò. Sa se dezyèm etap nan lavi nou pou nou kapab mennen yon vi de sanktifikasyon. Twazyèm etap la, se priye. Poukisa nou bezwen priye pou nou mennen yon vi de sanktifikasyon? Labib di konsa, sou kèlkeswa fòm sanktifikasyon prezante devan nou, fòk nou fui li. Ebyen, si kounye a nou pa priye, nou kapab nan yon sitiyasyon kote nou pral tonbe nan yon peche, nou pa menm kapab wè sa. Ebyen, lè nou priye kounye a, li pèmèt ke zye espirityèl nou ouvè, epi nan moman ke nou ta pral al tonbe nan yon peche ki t ap anpeche nou gen bon kominyon avèk Bondye, enben lè sa a, nou gentan gon bagay nan nou menm, oubyen Bondye gentan itilize yon moun, oubyen nou menm kè nou pa nan bagay la, epi nou tou deside pa fè l ankò, epi nou kenbe kominyon nou avèk Bondye. Jodi a, se te tout yon plezi pou m te pale nou de sanktifikasyon. Paske pou mwen menm tou, chak fwa m te konn al legliz, chak fwa m te konn patisipe nan reyinyon de jenès, lè yo t ap pale de sanktifikasyon, m te toujou panse se sèlman pa gen rapò seksyèl. Poutan, te gen yon pakèt lòt konpòtman, yon pakèt lòt atitid ki te pèmèt ke m pa t ka gen yon bon kominyon a Bondye. E m panse ke jodi a la gen moun k ap swiv mwen, se kòlè ki anpeche yo gen yon bon kominyon a Bondye. Gen lòt tou, se ògèy ki anpeche yo gen bon kominyon a Bondye. Genyen tou, se pale moun mal ki anpeche yo gen bon kominyon a Bondye. Genyen tou, se paske yo gen prejije ki fè yo anpeche yo gen yon kominyon a Bondye. Enben, pou nou kapab gen bon kominyon a Bondye, fòk nou mennen yon vi de sanktifikasyon. E se sa Women 12, chapit premye ap esplike lè l di pou ke nou mennen yon vi de sanktifikasyon. E sa a, se on kilt rezonab o Senyè. Lè l di on kilt rezonab, sa vle di lè n ap mennen yon vi sanktifye, sa vle di nou se moun Bondye, nou se pitit Bondye. Nou pa sèlman moun Bondye lè nou ap priye Bondye, lè n al legliz, men lefètke n ap mennen yon vi de sanktifikasyon, yon vi kote n ap onore Bondye, kote nou gen kominyon a Bondye, lè sa a, nou tounen moun k ap fè yon adorasyon, ki ap bay Bondye yon adorasyon, yon kilt ki rezonab e sa fè Bondye plezi. Ou menm k ap gade m nan moman sa a, m ap egzòte ou a mennen yon vi de sanktifikasyon pandan m ap envite w priye avèk mwen konsa. Etènèl, Bondye Toupwisan, Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi Senyè paske jodi a ou te pèmèt ke nou t ap diskite de sanktifikasyon. Nou konnen, Senyè, pou nou mennen yon vi de sanktifikasyon, se pa yon bagay ki fasil. Men nou konnen akoz Sentespri w ki nan lavi nou, e sa ou di nan pawòl ou, kote w di w rann nou pli ke venkè paske w fòtifye nou, nou konnen ke vrèman antanke imen, nou pa ka mennen yon vi de sanktifikasyon, men paske Sentespri w nan lavi nou, nou gen pouvwa pou nou mennen yon lavi sanktifye. Se sa k fè nan minit sa, Senyè, n ap mande w tanpri, ban nou yon kè pou nou kapab konfese peche nou. Ban nou fòs, Senyè, pou nou repanti de peche nou e ede nou kapab mennen yon vi de sanktifikasyon. Gen nan nou, Senyè, ki gen yon peche k ap pèdire nan lavi nou. Gen nan nou, Senyè, ki santi se pale nou pale nan koze moun. Gen nan nou, Senyè, se ògèy oubyen kòlè oubyen move kè ki pèmèt nou pa ka mennen yon vi sanktifye. Enben, Senyè, nan minit sa a, n ap mande w tanpri, touche nou, ede nou, e pèmèt nou nou kapab moun ke w vle nou ye, moun ke w di nan pawòl ou ki se idantite nou. Nou konte sou ou, nou konte sou favè ou. Se nan non Jezi, li menm ki viv e k ap renye, ke nou priye w. Amèn.